ans. Mwen tèmine etid klasik mwen, mwen se Monica. E mwen aprann, mwen te fè 1 an Alliance Française, kote ke mwen te pran rezo e biwotik an menm tan. Mwen se yon transgender ki poko yon transeksyèl e m kwè ke mwen gen rèv la e m anvi fè sa nan nenpòt sans fò m fè l. E kisa ki yon trans alò? Paske je pense se yon sijè ki tabou nan sosyete a ke moun yo pa vrèman konnen. Sitou lè ou nan yon kò femèl epi lè w di yon moun tu te sens comme un homme. Donk kòmsi moun nan vrèman fistre, moun nan di kèt men ou nan yon kò femèl epi w di w se yon gason. Sa vle di se yon sijè ki vrèman tabou ke moun yo pa, le mot en soi, moun yo pa vrèman konprann li. Kisa ki yon trans? Yon trans, mo a siyifi se ke il y a deux types de trans. Sa vle di gen trans òm, gen trans fanm. Moi, je suis un trans homme. Sa vle di lè m di ke m se yon trans òm, lè m di ke m se yon trans òm, sa vle di ke mwen nan yon kò femèl, men idantite de janm se òm. Sa vle di ke mwen wè tèt mwen kòm yon gason ki bloke nan yon kò femèl. So, se sa ki vle di yon trans. E mo a, anfèt, li gen de etap ladan l. So, lè ke ou transjan, se ke se idantite de jan nan kounye a ke ou idantifye. Se ke ou gentan wè sèvo a avèk kò la pa an akò. Men, lè ke ou vin santi sa, e ou kòmanse, lè gen plizyè etap, gen trans ki gen disfori, se pa tout trans ki gen disfori. E m panse ke ofiyamezi, si gen kesyon k ap poze, m panse ke m ap ka reponn avèk lè mo. Paske, e gen yon lòt bagay tou ke moun yo konfonn, se idantite de jan yon moun avèk oryantasyon seksyèl yo. So, idantite de jan m avèk oryantasyon seksyèl mwen se de bagay diferan. E yo pa fè menm pati. M ka toujou yon trans, m ka toujou yon transgender certes, epi j'ai une orientation sexuelle bisexuelle, lesbienne, sa petèt, sa pral depan de ki tip de trans, paske gen plizyè tip de moun e nou chak se yon kategori de moun diferan. E m kwè ke mwen fè pati de yon òganizasyon ki rele OTRA, e ki se yon òganizasyon trans d'Ayiti. So, m pa konnen. Ok, di m non ki diferans ke ou fè ant transgender e transseksyèl? Ok, mwen di w li deja, diferans ki gen ant yon transgender e transseksyèl lan, se ke lè w se yon transgender, se ke se idantite de jan lan ke w idantifye. Se ke lespri an voye sa pou l voye a, sa vle di sèvo a, an palan de mwen, tankou mwen menm mwen wè tèt mwen kòm yon gason, men bloke nan yon kò femèl. La, je suis transgenre. Si m ap di l an anglè, jan w di l lan, se transgender. Men lè w se yon transseksyèl, se lè ke ou pase a letap transjan lan, sa vle di ke lè sèvo a fin voye sa l voye a, ke w al opere kounye a pou mete kò la an akò. Piske m se yon trans òm, lè m fin pase tout etap pou m pase ki nòmal yo, ou pral fè yon operasyon kote ke ou pral, ou ka petèt, sa pral depan de ki disfori ke w genyen. Paske gen trans ki gen disfori de sèks, pa gen disfori de vajen. Gen trans ki gen disfori de vajen, ki pa gen disfori de sen. Sa vle di sa pral depan de ki tip de moun ki pral fè l. Bon, tankou mwen menm, m konte retire tout, ni vajen ni sen. So, sa vle di ke mwen gen disfori lè de. Sa vle di mwen gen disfori de sen e de vajen an menm tan. Sa vle di mwen pa alèz avèk yo, m pa alèz. Sa vle di m bloke nan kò ke m ye an. Men se pa paske ou wè m nan yon kò femèl, sa pa vle di ke m pa trans. Ok, moun yo toujou gen tandans pou yo konfonn e tout an poko transeksyèl, sitou anpil moun ki pa konprann reyalite a, yo toujou di ke depi w poko chanje, sa vle di ke w pa trans. Non. C'est un aspect sikoloji, se pa un aspect fizik ditou. Jiskavan nou ale pi lwen. Non, se pa, ça n'a pas de rapport avec les esprits du tout. E se youn nan bagay ke Ayisyen renmen di, men je vois que sa se jis yon kesyon de fòmasyon. E grenn pwoblèm ke nou genyen an Ayiti, se ke edikasyon seksyèl pèp la pa fèt. So, les choses sexuelles, kòmsi moun yo pran yo kòm des choses tabou e nou vrèman bòne nan sans sa. Sa pa gen okenn rapò lespri, paske se depi m tou piti. Ok, depi m tou piti, m te toujou santi m diferan. M gen de sè, m te toujou santi m diferan de sè m yo. Sè m yo il y avait des, paske être femelle et être féministe, m gen anpil bagay si m ap eseye di. Ok, se vre m se yon femèl, men je ne suis pas féministe. Sa vle di depi m tou piti, m te toujou wè m diferan de sè m yo. Pa kont, sè m yo se te feminis ke yo ye. Sa vle di tout jan w konnen fi ye, e dousè, tandrès, tout sa, moi j'étais toujours différent. Sa vle di m te toujou wè tèt mwen diferan. W ap wè menm jwèt, kòmsi m pa t renmen jwe avè yo, m pa t renmen pataje menm chanm avè yo, paske depi m tou piti m te tou wè tèt mwen kòm yon boy. Ok? Nòmalman se sa ki vin pèmèt ke ofiramezi, lè mo, m potko konn mo sa k rele trans lan. Men depi m tou piti m te toujou di kèt mwen, m se yon ti gason m ye, kòmsi m pa like, kòmsi lè moun ap trete m kòm fi. Oswa w ap menm manyen m, touche m, kòmsi m pa t renmen sa. E w ap wè m pa t janm gen atirans. Depi m tou piti, m pa t vrèman gen atirans pou gason. So, depi m gad gason, m te toujou anvi zanmi w, m te toujou anvi kolòn ou, kòmsi m te wè tèt mwen menm jan avè w. Men kòmsi m pa t wè mwen menm ki pral, ou konprann? Sa vle di, se pa un aspect d'esprit ditou. Èske ou ka pataje ansanm avèk nou eksperyans ou e kilè w santi ke w afekte pa sa? M te toujou, j'avais peur à cause de mes parents, men m panse ke à 14 ans j'avais le culot, le courage de dire à mes parents que j'aime les filles. M pa t kanpe d'un coup pou m di ke m te renmen fi. M sonje ke m te poze kesyon, m te di manman, èske yon fi ka renmen fi? Blablabla. Men se te nan tandans ke, paske m leve nan yon fanmi kretyèn kanmenm, paske David a ezite te di à l'église que c'est la condamnation, tout ça. M te yon ti jan pè. Men m panse ke lè m te di ke paran m ke m te renmen fi, sa te vrèman deranje. Deranje manman m, sitou manman m, pa papa m. Papa m li menm, Ki repons yo pote pa rapò a lè w fè yo konnen ke ou renmen fi? E m te sibi anpil diskriminasyon, e anpil stigmatizasyon. E se te vrèman di, e jiska prezan m kwè ke m ap sibi diskriminasyon sa yo vè paran m, men yo un peu cool, men yo toujou ap bagay. Otan de fwa yo te ka wè mwen menm avèk yon gason, yo t ap pi alèz. Di la, Je regrette ça. Di la, di nou non, kijan ke ou kapab anonse sa avèk yon moun ke ou renmen? Tankou yon fi. M kapab anonse? Anonse, di yon fi ke ou renmen. Kòman ou fè sa? Est-ce que j'avais l'habitude? Lè m di sa, anpil moun di se pou m fè djòlè ou se pou m vante tèt mwen. M poko janm kanpe devan fi pou m di l mwen. M panse ke ou ansanm avèk mennaj ou la, nou kapab poze menm kesyon sa ansanm avè l. Kijan Dilam te apwoche w pou w te kapab ansanm avè l? On était amis. On était amis. On était amis. Ke yo fè pou les personnes transgender, nòmalman. Pou pèsòn ki poko transeksyèl. Gen sextoy ki fèt pou sa menm. E gen youn m panse ki fasilite pèsòn ki transgender yo. Ki rele brace, ki se yon sextoy kòmsi ou itilize, li tankou yon kilòt. Li tankou yon kilòt, ou mete l sou ou. Lè w fin mete l sou ou, li gen yon kwòk ki ale egzakteman nan klitoris ou. Li pa penetre w non, li ale egzakteman nan klitoris lan. Alamit ke l tache nan klitoris lan, menm pipi, epi li gen yon lòt ki ale kote ke w pipi an. So menm pipi, si w bezwen pipi, ou ka pipi ladan. Ou ka itilize l, li nòmal, li fèt an po silikon, li nòmal. Sa vle di menm moun w ap fè sèks avè l la, kòmsi gen plizyè tip. Gen nan yo ki di, men moun w ap fè l avè l la, l ap santi se yon po. Èske w sonje sansasyon lè w ap fè sèks avèk sextoy la? Byen si, paske vibe moun nan ap ba ou a, men sa k pase. Lè pandan w ap penetre moun nan, ou menm ou gen youn ki nan klitoris ou. So sa ki nan klitoris ou an, se kisa l pèmèt ou fè. Kounye a la se ou menm ki pral aktive kò avèk vibe ke w renmen an. Kounye a la si mennaj ou se yon moun kòmsi ou renmen tout vibe li, otan de fwa kòmsi moun nan ap ba w vibe tankou wè mwen menm, m panse m sonje m te di sa nan intro, mwen gen yon vibe ke m renmen. Vibe ke m renmen kòmsi m renmen lè fi an eksitan. Kòmsi lè fi an eksitan pou ap gade m, pou ap manje dan, jan m te di an, pou ap kòmsi kite m tape w, m renmen sa. M renmen sa, m renmen sa anpil. Sa vle di, la m ap alèz. Otan de fwa moun ap gouye, sextoy lan li menm l ap ban m feeling. Paske mwen menm tou l ap, w ap wè li ka voye anvan m, sèt, m ka voye, konsa tou nou ka chèche nou voye ansanm. Men sa se si moun nan renmen penetrasyon alò, byen si. Men si moun nan pa renmen l, li pa fòseman mwen m itilize sextoy. Sa ta vle fè m konprann ke ou polivalan nan sans sa a. Sa vle di si, pa egzanp, mennaj ou ki pa renmen penetrasyon, Wi. Ou aksepte. Paske grenn bagay ke m gen lakay mwen kòm Dylan, e depi m renmen w, m toujou bat pou w nan po m. Menm lè m pa nan po m, men m ka eseye kanmenm pou m, kòmsi si gen 5 bagay ki ka fè w nan po w, m eseye fè 2. Men menm si m fè dwa pa m nan pase tou wi, m ka fè yon 2 pase, m kite youn kòmsi nan mitan, men m tyen aske li ekilibre. M pa konnen non, mwen non Diane nan yon ti jan feminin, Non, li pa feminin. Se jan l pwononse a, men bon, se jan m pwononse li kòmsi si m ap pale nan fransè, men se Dylan, Dylan, se D-Y-L-A-N. Donk, e non sa se ki kote li sòti? Moun ki bay tèt ou li, paran w? Ah, m sonje ke lè m te chèche non sa. Ou te chache l, se pa paran w ki te ba ou l? Non. Le nom ke manman m, kòmsi papa m te ban mwen, se te Dina. Dina, lè ke ou trans, e m panse ke lè w vin asime tèt ou antanke yon transgender oswa transeksyèl, sa w vle ye a aprè, ou toujou bat non ke yo te ba ou a, paske l ap toujou rete kòmsi frase w, paske yo ba w non feminen, e sitou m pa wè tèt mwen kòm yon fanm. Sa vle di w ap gon chwa pou chèche yon non. So m sonje ke lè m t ap chèche non an, e se te yon non kòmsi se yon, m kwè se yon pye de rechèch, wi, se te. Ann ale sou yon kad legal, ou chanje non w. Mwen poko, paske peyi pa w la pa bay aksè sa. E se youn nan bagay kòmsi lè moun yo t ap fè diskisyon, se ke kominote LGBT a mande Jovenel pou sesi, pou fè sela. E se pa t sa, sa Jovenel te fè a ditou, li pa t gen favè, an favè trans yo ditou. Se pa t an favè trans yo ditou, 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 ditou. E kòman moun lakay ou rele w? Yo rele w Dina ou Dilane, moun lakay ou? Fanmi w? Gen lontan, m di w sa, m pa tèlman an kominikasyon avèk moun lakay mwen. Donk pou yo, ou toujou rete Dina? Se sa k nan may yo. Ou viv nan kay ansanm avèk mennaj ou? Pou le moman, non. Men nou toujou ansanm. Nou pa nan kay, men nou pase du tan ansanm, sa vle di ke nou dòmi ansanm, men nou pa. N ap fini, ou di nou anpil bagay la, e ke nou aprann de tout sa ke ou di nou yo. Si w gen yon mesaj, di sa. Mesaj ke m ta anvi bay, se ke m anvi ke sosyete a, kòmsi laplipa moun, paske gen anpil moun nan sosyete a ki enpe edike kounye a, ki fè plis rechèch, ki gen mwens, ki gen plis moderasyon ke lontan. Lontan yo te konn diskrimine plis, te gen plis diskriminasyon epi stigmatizasyon. Men m kòmanse wè ke sa kòmanse amelyore, paske gen anpil moun ki kòmanse ap pale, anpil timoun nan kominote a kòmanse ap soti dèyè klozèt, jan yo di an. Paske gen anpil moun ki dèyè klozèt, gen anpil moun k ap fè sanblan pa fè pati de la kominote, epi premye moun k ap ba w premye kout gèt manman sou rezo sosyal, epi lè w pa kwè se w pi gwo madivin oswa pi gwo masisi ki te ka egziste. So sa pa regade m. Men m panse ke m ap mande kominote a, sitou kominote pa m nan, sa vle di kominote LGBT a, se ke se fè plis fòmasyon. Alò gade tout jèn yo ap gade w. Kisa ou santi? E m pa di yon moun asime l jan m asime l lan, paske se pa fasil. Se pa fasil ditou d'assumer cette orientation sexuelle. Sitou an Ayiti akoz de jan moun yo pa konprann reyalite a. So m pa mande, men on moun autant de fois que tu as le culot, kòmsi ou alèz pou eksprime w, pou di men kisa w ye, men kisa w resanti, paske c'est ton orientation sexuelle. Pèsòn moun pa ka gen pwoblèm avè w pou oryantasyon seksyèl ou. E si w gen pwoblèm avè m pou oryantasyon seksyèl mwen, c'est que ou vyole dwa m antanke pèsòn imèn. Ok? Men mwen menm m ap di tout moun, e se kenbe tout moun kòmsi ki santi ke li ka asime sa sosyete ap bay la, se fè l otan de fwa, otan de fwa ou ka mete tèt ou alèz. Ou santi se pale pou pale, se libere pou libere w. Kòmsi si ou santi a mennaj ou anvi kenbe l nan lari, otan de fwa ou santi ou ka fè l, ou santi ou gen kouraj, fè l. Men si w santi ou pa ka fè l tou, m pa pral di w pou fè l. E m pa di w pou fè l menm jan avè m si m te kanpe devan manman m a 14 an m di m renmen fi. Non, m pa di w fè l. Men si w santi ou ka fè l tou, se fè l. Paske se vi w, se vi w e otan de fwa ou ka viv li, se viv li paske ou pa konn kilè, jan moun yo renmen di a, kilè w ap mouri, se viv li. Men grenn konsèy ke m ta renmen bay tou, pandan w ap fè sa, se mete konesans. Se aprann lekòl, rete lekòl, se pa paske ou renmen fi, se pa paske ou jwenn moun k ap sesi, sela, ou mèt te renmen avèk dènye grenn bòs ki egziste a, men se tiens à ce que w gen konesans. Mèsi anpil. Je ne sais pas, men m pa konnen, m gon yon sòt de atirans k ap lakay mwen. Se pa kòmsi pou fè vanta ditou, men li rare pou m nan lari oswa si m ap adrese yon moun, so pou fi pa tire vè mwen. Li rare, si m nan yon lye, si gen lesbyèn, si gen biseksyèl, li rare pou fi a pa atire. E sitou kòmsi si m kòmanse pale avèk li, bon, se tèt chaje. E menm lè etewoseksyèl, menm lè fi etewo, m poko janm jwenn yon fi etewoseksyèl janm di m non l pa anvi zanmi m. Ki kòmsi menm lè m bay idantite de jan, m toujou di bon, je fais partie de la communauté LGBT, so mwen, men kiyès m ye, li pa janm, janm, janm pè zanmi m, ni janm pè rive, men m pa janm gen pwoblèm sa. E lè w nan lari, yon gason ap koze avèk ou, kòman w konsevwa l? Je t'écoute. E kisa w fè? E aprè? Mwen di menm pa, kòmsi m jis ap tande w. Pandan ke ou sòti nan jan w sot esplike a, kòman ou wè w nan 4, 5 lane? Nan 4, 5 lane? M panse ke si gen plis fòmasyon, si kominote a fè plis fòmasyon, si ke gen plis edikasyon nan sosyete pa nou an, m panse ke nan 4, 5 an, m ap vrèman evolye. Ki dènye fwa ou renmen avèk yon gason? Sa m pa konn renmen ak gason, sa vle di ke se kesyon m pa menm ka reponn dènye fwa ke m fè sa. Men di donk, kisa ki te pouse w menm? Se vre ke se yon bagay ki ine lakay ou, men èske ou pa t gen okenn ak seksyèl ki te rive nan vi w ki koz ke w vin konsa? On m'avait violée. Je t'avais dit que je peux pas parler. On m'avait violée. Et j'étais un fils quand même, mais je veux pas parler. On passe sur ça. Allez-y. Di nou non, ki konsèy ke w genyen avèk yon moun ki ta vle trans e ki konsène pa sa e pa On ne peut pas être trans, on est né trans. Bon, les orientations sexuelles, en fait, ce ne sont pas des choix. On est inné. N'importe quel. Être trans, être lesbienne, être bisexuel, être gay, n'importe quel. On est inné. Quelle que soit la personne. Èske yon moun transeksyèl kapab tonbe ansent? Wè. Paske sa fè ke w ka tonbe ansent, se jis, se ògàn jenito w ke w chanje. Ok? E m panse ke tout feminite, kòmsi sa ki gen rapò avèk fanm yo, femèl yo, yo still la. Ok? Se ògàn jenito w ke ou pa alèz ke w chanje. Se yonn nan aspè ke moun yo toujou gen pwoblèm. Wi, un homme trans, je peux être changé epi je peux tomber enceinte à n'importe quel moment si ke m jwenn yon, menm nan peni ke m mete a, si gon jèm ki kwaze, men sa ka rive tou koupe l. Paske operasyon an, se yon operasyon ki ase laj. Men otan de fwa w gen kòb, otan de fwa w ka fè chanjman yo, li fasilite. Se la ke m te vle rive. Yeah. Paske nou konnen ke Ou kapab, men ou ka koupe l, paske gen yon kesyon de blokè, de òmòn, e tankou mwen menm. Si kounya la m mete m sou òmòn rapidman, anpil moun ap di ke, men, e kòman w fè, m ap di ke m ka gason, bagay sa yo. Rapidman, moun renmen kòmsi poze kesyon sa pou yo di w èske w ap still gen règ. Non. Gen des hormones ke rapidman depi m kòmanse pran la, l ap koupe règ mwen. Sa kòmsi yo vin pa tabou ankò nan sosyete a. Paske lasyans ap evolye. Se menm jan w ap al mande kòman m pral fè gen peni an, operasyon an rele faloplasti. So yo jis fè yon grefaj de peni pou ou epi ou gen l nòmal, l ap kanpe, e lè w koupe, lè w retire sen yo tou, w ap gen bibit nòmal, w ap nòmal, w ap fè spò, w ap pran tetostewòn si w anvi gen bab, tou sa. Sa pral depan de ou menm. Ok? Men kounye a, ann gade. Pou n fè chanjman sa yo, se ansanm zoperasyon ki Bokou d'operasyon. E se riske. Ki koute, Se e menm riske. koute, e se riske. Kounye a, ann gade pou nou menm avè l, egzanp, ou sot di ke ou se yon transgender, pa vre? Yeah, je suis transgenre, je l'admets jusqu'à présent. Ok, ann gade mwayen pou moun nan rive fè operasyon sa. Laisse-moi te dire, nenpòt sa w vle reyalize nan vi a, m panse ke à n'importe quel âge, tu peux. Je peux toujours être trans jusqu'à 50 ans. Men puisque je veux réaliser ça, m panse ke lè m ap gen posibilite pou reyalize, m ap reyalize. Et c'est pas difficile. Il y a des pays comme au Brésil, comme la Chine, m kwè gen lòt peyi ankò, c'est gratuit. L'opération c'est gratuit, mais il y a des processus, il y a des bagay pou w ap regle. Men surtout au Brésil, l'opération c'est gratuit. Se youn nan peyi kòmsi ki pi fasil, w ap wè gen anpil transeksyèl, gen anpil moun. E tou lè w fè pati des organisations ki entènasyonal, sa pral depan ke gen des fonds. E se sèlman an Ayiti tou ke nan lopital yo ke ou pa jwenn des hormones pour les trans. Se sèlman an Ayiti tou yo pa, kominote LGBT an kòmsi yo pa vrèman ba l posiblite menm nan lopital, menm nan lòt peyi yo, w ap wè gen peyi egzakteman ke lopital yo depi w antre w ap jwenn òmòn nòmalman e yo konsidere w nòmalman tel que tu es. Alò, kijan ke w kapab reponn moun ki di chanje sèks se yon liks? Chanje sèks se yon liks? C'est pas un luxe, c'est toi. Tu ressembles à toi, ou fè sa, kòmsi ou yon moun, ou jis alèz, ou mete w nan po w. Men se pa yon liks. E kòman ou ka reponn moun ki di ke korije kò w se korije Bondye? Men je ne corrige pas le Dieu. Men li menm ankò li di li kite m a lib abit mwen. En, dezyèmman, m panse ke sèvo m se sa ki domine tout kò m. Sa vle di si sèvo m voye yon mesaj, sa vle di ke sèvo m, m panse ke se mwen. Ou panse ke Bondye fè erè? Non, Bondye pa fè kenn erè. E kisa ki koz Li pa fè kenn erè. Divèjans sa? Je ne sais pas. En fait, menm nan Bib lan di, il y a des choses que vous ne comprenez même pas. Sa vle di menm Bondye di l. Sa vle di m pa pral al eseye, m pa pral ensilte Bondye pou m di l fè erè de mwen. So sèlman sa m konnen, se sèvo m ki dirije kò m, sa vle di sèvo m voye yon mesaj, m jis vle mete kò m nan mesaj li voye a. Et j'ai mon libre arbitre, je peux faire ce que je veux. Et naturellement, j'aimerais souligner que Bondye pa konn fè erè, paske nou tout nou fèt à l'image de Dieu. Donk si ke lè ou fèt ou anvi chanje w, ou chanje w jan w ye an, ou toujou à son image. Et on dit que Dieu est amour, donk kèlkeswa jan ke ou ye an, l ap toujou renmen w. Ok, kite m poze w kesyon sa, piske ou pa chanje kò w pou le moman. E kòman ke ou fè sèks avèk mennaj ou? Laisse-moi te dire. Se sa m t ap eseye fè w konprann. Oryantasyon seksyèl avèk idantite de genre nan se de ka diferan. Je suis toujours femelle, non corps femelle, sa vle di ke j'admets que j'ai un vagin. Grenn bagay ou pa konprann se ke kounya se ki tip de mennaj ke m genyen. Èske mennaj mwen renmen penetrasyon? Èske mennaj mwen pa renmen penetrasyon oswa li klitoridyen? Se la, se sa w anvi konnen kounya. M ka toujou yon trans homme, epi si m gon mennaj ki renmen penetrasyon, m ap itilize sex toy. Ça me dérange même pas. E otan de fwa l vle itilize sex toy avè m, li pi bon pou mwen paske li plis mete m nan po m. Paske se sa m anvi genyen. Men nòmalman si mennaj mwen, paske si m renmen yon moun, paske fòk dèfwa tou m gen tolerans. Si ke dèfwa li aksepte pou itilize sex toy avè l, men dèfwa tou fò m aksepte ke li menm tou, li plis renmen lè nou kole klitoris. Sa vle di ke otan de fwa se moun ke w gen nan men w lan pou chèche konnen dabò. E se yonn nan pil erè menm lè pèsòn etewoseksyèl fè. Yo pa janm chèche konnen moun yo genyen kòmsi pou yo alèz avè l nan relasyon. So mwen m toujou alèz avèk tout mennaj mwen yo. E yo toujou aksepte m tou. Pou le moman ou avèk yon fi ki lesbyèn. Je suis avec une féministe normalement. Voilà. Elle est lesbienne. E lè w ap kole klitoris avè l antanke moun, yon gason ki nan kò yon fanm, kòman w santi w? Dèfwa je me sens mal à l'aise men dèfwa je me sens bien paske dèfwa li banm vibe ke m ap chache a paske m renmen lè moun nan. Ou swente nòmalman? Ouais. Men j'ai Pataje ansanm avèk nou kòman w fè sèks ansanm avèk li. Ah waw, ok. Dèfwa m santi m byen, poukisa? Paske se vibe li ban mwen. Vibe li ban mwen an se egzakteman sa m ap chache paske m renmen lè moun ap fè anpil bri, m renmen lè moun ap gouye anpil, m renmen lè moun kite m ap tape l oswa kòmsi pandan m ap manyen l epi l ap manje dan tou sa, paske m renmen sa. So, lè l ban m vibe sa yo, menm lè kòmsi m pa itilize sextoy, men otan de fwa l ap ban m yo, m ap eseye konsantre m epi m ap finalman jwi, paske se fasil. A 22 zan, ki ou sibi diskriminasyon pa rapò a sa? Anpil. E kòman sosyete a wè w? M aprann geri tèt mwen. Oparavan, m panse ke il y a 2 ans de cela ke m pa may, m pa may. Anyen, kòmsi m pa deranje pou sosyete a. Poukisa? Paske m jis wè ke sosyete a gon pwoblèm. On est hypocrite. E m ap toujou di l, sosyete ayisyèn nan vrèman ipokrit. Nan ki sans? Se ke lè w di w ke ou renmen fi, sitou an Ayiti, depi moun nan pa gen aksè pou l ka fè bagay a mennaj ou, this that, li diskrimine w. Kòmsi li di w, ah, ou se yon ti madivin sal, ou se this, this, that, oswa jan yo vle trete w la. So, men depi moun nan gen aksè pou l fè bagay a mennaj ou, oswa ou toujou ap ba l moun, ou toujou ap ba l moun, oswa jan yo di l la, krèy, sesi, sela, yo pa diskrimine w. Sa on est hypocrite. Se pa paske sosyete ayisyèn nan kòmsi pa, yo jis kòmsi vle pou yo gen aksè a ou. Ok? Yo vle pou yo gen aksè a ou. Otan de fwa moun nan pa ka gen aksè a ou, li diskrimine w. Se konsa m wè l. E se sa fè m toujou di, nou menm Ayisyen, on est hypocrite. Se pa paske nou pa vle wè sosyete LGBT a, men on est hypocrite. Kòman w viv nan peyi a pa rapò avèk moun ki menm jan avèw? Je vis avec eux. Je leur donne des mensonges. Qu'est-ce que je vais faire? Bon, m di w, m gentan di w, ok, moi je, ok, gen yon diferans ant moun ki gen oryantasyon seksyèl yo avèk moun ki fè ak seksyèl yo. Men alò, moun ki menm jan ansanm avèk ou, kòman w twouve w nan milye a? Kòman w wè w? Nou alèz paske depi moun nan fè pati de kominote a, m panse ke nou tout konekte. Depi tu fais partie de la communauté, tout moun konekte. Sa ka rive nou pa zanmi, men m panse ke depi nou wè tout moun, se yon chèn. Tout moun, nou tout ap finalman pa konnen lòt. A 22 zan, ou ka pataje ansanm avèk nou ki yon Un nombre de. Bon, les bons et les mauvais moments ansanm avèk nou. Avèk. Pire moment, c'est avec mes parents. Pire moment avèk manman m, papa m, paske lè m te fèk aprann yo sa, papa m te mete m deyò. E a 14 ans, m panse ke m fè près de 14, 15 ans. Tout rès tan sa yo se mwen ki konstwi vi m. Se ki bay tèt mwen edikasyon mwen gen kounya e ki fè tout a 17 ans yo vin rejwenn mwen. An panse ke m ta pral di non men je ne peux pas. M pap kapab, m pap ka rann yo sèvis sa. Epi avèk a 17 ans ankò se te lorsqu'on m'avait violée e lè m te gen pou m te fè pitit mwen an se te pire moman ankò. Ès Dylan ou cho? Ou son moun ki cho? Yeah, m cho. Sitou si m renmen moun nan m jwenn vibe mwen an. Kijan sè w yo wè w? Sè m yo? M pa konn kijan yo wè m paske m pa konn depi kilè m pa avè yo. M pa ba yo regle mwen, ni manman m, ni papa m, ni sè m, ni frè m yo. M pa konn. Di nou M pa konn kijan yo konsevwa m. Èske si toutfwa w ta kwaze mennaj ou ap pale avèk yon gason, kòman w ap santi w? E si a yon fanm, kòman w ap santi w? Ça ne me dérange même pas. Si mwen ap pale avèk yon gason, sa p ap deranje m. Yon fi? Sa p ap deranje m, paske premye bagay fòk, si w nan relasyon avèk yon moun, fòk ou ka fè l konfyans. Ok? E si m jwenn li nan de moman kòmsi ki entim, sa ka deranje m, men tout moun gen dwa pou kominike avèk yon lòt moun. M pa oblije fè jalouzi paske mwen mennaj mwen ap pale avèk yon moun. Sa k pou di w se pa frè l, sa k pou di w se pa zanmi l, je ne connais pas tout. Ok. Talè w sot di ke sa pral depann. Mais je suis jaloux. On ne peut plus. Surtout, je suis capable. Ou sot di ke lè w ansanm avèk mennaj ou, e fason fè sèks, ou pral teni kont si l renmen penetrasyon, si l renmen, si li klitoridyèn, mennaj ou ye aktyèlman la, ki preferans li? Elle n'aime pas les pénétrations. Men sa pral depann. Il y a des fois que li jwenn, sa pral defwa li konn tèlman bwè, e li rive nan yon nivo, li pa twò renmen l ke li ka di m, ah cheri, fè ti dwate m, men se pa yon bagay k ap fini.